Epi moun sa li menm, li bezwen regle yon bagay serye, li kenbe kò l. Epi w ap wè gason sa oubyen fanm sa li menm, e ki bezwen moun sa. Li pa bezwen l vrèman vre pou madanm ni oubyen pou mari l non. Men l just bezwen l kòm yon sèvant. Li bezwen l pou l mete l nan kay, pou l kapab itilize l jan l vle. E w ap jwenn se menm moun sa yo le pli souvan, lè yo fin marye avèk gason an, yo trete gason an tankou timoun ki ret avè yo, yo pa bay nèg la valè, yo pale avè l jan yo vle, yo trete l jan yo vle, yo fè l wont jan yo vle. Sa vle di, yo pa bay nèg la valè ke l merite a. W ap jwenn gen de fi tou, e gen de nèg ki marye avèk yon fi tou, li pran fi sa kòm timoun li, li trete fi a tankou yon sèvant. Yon sèvant gen plis valè pase l, pase fi ke y ap viv avè l la oubyen yo marye avè l la. Yo maltrete fi a, e fi a pa gen lalwa lapawòl. E gen malgre ke yo p ap viv avèk fi a, pa egzanp, moun nan janbe nan yon lòt peyi, l al viv nan yon lòt peyi, w ap swiv li still mantalman twomatize fi sa e ki pa bon. Lè de moun ap viv ansanm, fò nou youn respekte lòt.